Bon cheri, sa m di w la? Kot sa m di w la ou pa ka aksepte l la? Non, chak jou, ou pa menm ka fanmi, ou ka manman, lè fini pou ou la pa kouche mwen ansanm avèk ou. M pa renmen la menm. Bebe, sa pa anyen non. Se nan kay moun mwen fè sa. Ou konn poukisa m pa tounen nan kay manman m? Manman m tèlman dwòl, karaktè l tèlman si, w ap annik rive devan pòt la, w ap kouri. So, sa pa gen yon pwoblèm pou mwen al kay yon zanmi m avè w. Se yon bagay. Non, non, m pa aksepte, m pa aksepte, paske zanmi pa fè bay nou, non. Ah, cheri, ou pa t konn dakò deja? Sa w gentan gen la? Se fòs m pa gen lajan. Bebe, mennaj ou a wi. M konnen. Nèg ou renmen anpil la wi. M konn sa, cheri. Men poukisa nou pa ka al fè l la bay li? M konn sa. W ap kite m mouri avèk anvi sa la? Mwen konn sa, cheri. Mwen konnen mennaj mwen, pa vre? M pa gen lòt moun ki pou Ah, bebe, bebe, s'il te plaît, chérie, dakò avè m. Oh, mèsi anpil tande chéri. M tèlman renmen w. Madanm mwen anpil, ou pa ka lòt non chéri. Vin ale non. James, sa w ap fè la? E w poste bagay moun yo, James? Pale. James, sa w ap fè la? James! Baby, vini, vini, vini. Sa la, sa se yon vye kay ki abandone. Nou ka al ladan. James! Vini, cheri. Li abandone, pa gen moun ret ladan. Ann ale. Yo, jan w te la, bagay yo wè l fè la, eh. Talè lè w wè l pral kouri soti la, pa di e ka sa mezanmi ladan li mesye. Ann al chita, ann al chita, ann al chita pou nou soti. Wi, bebe. Men bon, bebe. Vin, sa ki pase? M pa bezwen pè non. M pa avè w. Sa w gen la? W ap fè m, oh! Bon, sa se yon bon bagay. Ou wè? Kèt. Sa sanble gen moun ki la, wi. Vini cheri, vini, vini. Pa gen moun la ankò, pa jan. Men, sa w gen la. Bebe, ou pa bezwen konn kay la non. Se konsa n ap viv, wi. Chita, chita, chita. M pè. Tande, ou pa bezwen pè m di w. Ou pran menm kay sa gen moun ladan ankò la? Mezanmi, James, ba yo sa non, mezanmi. Oh, James, ba yo. Men, men, wi. James, wi. Jikò, jikò, jikò. Fon ti leve. James, mezanmi, mezanmi, James. Fon ti moman ou pran. Bye, bye, bye. Men, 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 gade, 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 gade. Talè, cheri, sa w gen la? Sorry, manman. M pa konn vin ankò, non. M pa vin ankò. Mezanmi, James, woy. James. Ah, cheri, relax avè m, sa gen la. Ou fè tankou se yon premye fwa w fè yon bagay. bitch. Men m pè. Sorry, non, silvouplè. Soti a sushi. Soti a sushi. Sorry. Action. Kwè li? Cheri! Cheri! Anmwe fout! Talè! Cheri! Talè! Men sa te di la, pa di nèg son byen nan. Pa di nèg son byen nan. Gade kouri yo. Ou pa mande m sa m genyen? M te bezwen yon bagay. On plat tonbe atè a, san m pa konnen. Epi. M te panse di e pye w ki te pouse l. Pye m ki bò sa? E pa manman bay pou m te genlè fè bagay la. Epi, on bokit soti anlè, li tonbe. Se yon bagay kiyès ki voye l, epi l tonbe. Pou m te rete? Lè pou m te kote kay sa. Chè, m ale. M te bezwen konn anyen. Monchè, m kòmanse pa kapab ankò, m kòmanse pa ka mache ankò. Eben, tande ban m di w yon bagay, se doktè ki di konsa fòk ou fè ti mache a cheri. Se mache a k ap bon pou ou, m oblije ba w ti mache a, gade m kite travay mwen pou m mache ansanm avèk ou. Doktè di ti mache, men mezanmi, solèy cho sot pran m sot isi jis nan m ap mache a pye. June, June, June cheri, sa k ap bon pou ou a se li m fè cheri. Bon, sa w ap di m nan la m pa konnen. Ale, fè efò, fè efò. Kounya ki bò n ap rive jis Tande bebe, n ap fè ti mache a bebe. Ou wè sa gen pou l fini. Ou gen pou akouche tout bagay, tout bagay nèt ap alèz. Yon fwa ke w fin akouche, ou konprann, si w vle refè yon lòt pitit rapid ankò, n ap refè yon lòt. Non, mwen, non, pou sa m ap andire la lòt pitit ankò. Dakò bebe cheri, dakò bebe. N ap pran tan. Menm aprè yon 3 zan, n ap fè yon lòt goumen. Nou pa kapab paske nou pa konn sa lavi ye. Èske nou p ap ka fè 2 yon sèl kou? Nou grandè di se yon sèl lavi ye. Ou pa bezwen ankò paske. Se bon, m pa konn sa m gen la vant m ap plede bouyi depi talè a wi. Sa k pase? M pa konnen, e lèt la, lèt la m te bwè a, sanble se lèt la ki ban m pwoblèm. Mezanmi. M pa konn sa non, m pa konn. Ebyen ann mache vit pou n ale. Cheri, m pa ka mache pi lwen la non. Kòman sa, sa w fè? Ou konn moun bò isi a pral mande yon kote? Wi, se sa pou m fè. Ann tounen. Sa w ap fè la? Cheri, sa se yon vye kay li ye. On vye kay pou kisa? Wi, cheri, se pa ki bon. Epi tou sa k kay moun yo se vye kay li ye. Bon, imajine, ou wè, kay la pa bon, ou wè valè zèb ki la, ou wè valè zèb ki la, sa vle di cheri, m oblije, Bebe, m pa ka kenbe ankò, vini, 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 la, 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 ou wè li? Ki bò pou m tann ou la? Kanpe la, cheri, kanpe la, kanpe la. Kanpe tann ou la? Kanpe, kanpe, kanpe. La, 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 kanpe nan yon bwat la. Cheri, kanpe la. Pa mize non, mezanmi, pou si mèt kay la ap vini. Sa l ap chèche konsa la? Gade papye m la, gade papye la. Nan vye kay sa konn ou pa jwenn papye sa? Ou pa ranmase vye wòch atè a? Se rapid wi. Shit! Se vye lèt sa pou mwen fè mal sa menm. Timid. Shit. Dat sa bon pou nou pou nou pa janm sòti. Oh! Cheri, eskize m wi dou. M pa konn si te gen moun la non. Pa pou di gen moun nan kay la non. M panse se yon kay ki abandone li ye wi. Men. Ou eskize m tande cheri. Eskize m tande. E pa fòt mwen, m pa konnen si se yon lèt m bwè, lèt la deranje m. Kounya sa m ap mache avèk madanm mwen la epi mwen se kay sa. Kay sa ki pa gen moun ladann m antre. Wa eskize m. Bon, m pa menm wè sa non si gen pòt la non. Anben cheri, pa gen pwoblèm tande. Wa eskize m dakò? Eskize m tande. Sa ou genyen? Kòman sa si m wè la? Bon, m ap pale ansanm avèk ou, ou voye bagay la sou mwen, ou di si m wè. E pa fòt mwen si m antre anndan an. M konnen w ap di m ap fè kòmsi m pa wè pou m twalèt la. Eskize tande. Cheri! Dat sa mwen pa janm vini. Ak kiyès w ap pale anpil konsa la a? Manzè la pran kèk randevou te gentan konn kay ou a kounye a w vin pran pòz ou la a. Non, non cheri, sa w ap di konsa June? Se madanm mwen, m sipoze ki se. Men, m ap sòti cheri. Cheri, e, w a eskize m tande, eskize m yon lòt fwa. Ou tande, eskize m. Ah! Pwoblèm isi. Dat sa mwen t ap mouri. Kòman pou moun te arete w la? Mwen te kay moun nan m al twalèt. Ebyen ou pa t. Mwen ann ale non. Ti cheri, ou konn te gentan di w eskize m deja poukisa w. A kiyès w ap pale la, Bronson? E pa demwazèl la menm ki anndan kay la. Men demwazèl la wi cheri. De kiyès l ap pale la? Ki demwazèl? Talè, kòman? Cheri tande. Cheri fè je w klè, kòman? Bebe, li pa janm pale tout tan m ap pale avèk li anndan la, li pa janm pale non. Ki koze w ap ban m la? Kòman? Cheri, wa eskize m, wa eskize m pou sa k pase la, dakò? M pa konprann. Gade yon istwa mesye. W ap bay pwoblèm. Pa konn se pa pitit sa fò pa ou menm pou m di pou pa konn sa k pase w. Sa gen la ankò? Fè tankou son moun ki met yon bagay. Bon fanm mache pou mwen, ki makak l ap fè la? Cheri. M rayi mache avè w wi ke franchman m rayi mache avè w. Cheri ou di ou pa wè moun dèyè m nan la? Si m te wè moun pa t ap gentan di m wè moun. Men demwazèl la wi cheri. Bon ti non ale pou mwen. Ki makak l ap fè la? Mache pran bèk moun ap swiv ou a. Piti a toujou sou yon makak kounya wè. M pa wè pitit la, pitit la ta fè w pa wè la. Ou si ke bebe di m verite èske ou pa wè yon demwazèl ap mache dèyè m la? Cheri si m te wè l m t ap gentan di w m wè l. Bronson ou prèske fè m pa mache avè w ankò non ke franchman. Sa k pase la e pa dlo k ap sot nan je w la? Cheri. Ala pran la kèk randevou l te gen randevou a gate randevou a rate li t ap pran pòz. Pwoblèm a met tèt mwen non Bondye. Ki bagay pwoblèm la met tèt li sa a? Cheri, ou pa wè pyès moun dèyè m non cheri. Epi si m te wè l m pa t ap gentan di w m wè l. Bebe, sa pa janm bay la la cheri, m pran nan zonbi wi. Ki bagay fout zonbi l ap pale m la? Ki bagay nan zonbi sa a? Men, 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 kote m. Kote m pran la? Nan ki makak m pran la? Nan kisa m twouve m la? Men l kouri kite m kounya sa l konn se men. Alon makak mesye. Ti nèg sa toujou gon grimas l ap grennen, li pede kouri pou kont li. Se pa sa la. Èske madanm mwen fè non menm? Èske madanm mwen fè wi? Li wè moun nan li di m li pa wè l. Bèl bèl se sa m fè wi. Se se. Ah, gen gwo pwoblèm wi. Yon bagay konsa ka rive m tout bon vre m vre. Pa posib twalèt nan twalèt nan kay yon moun, moun ap pèsekite m. Non, pa zonbi, madanm mwen. Madanm mwen pa menm, madanm mwen. Wa! Demwazèl, demwazèl, sa k pase? Kote w pase w tonbe la? Sa w bezwen cheri, sa w bezwen? Sa enposib wi, sa enposib pou madanm mwen di l pa wè w. Men kounye a gad kijan w vin parèt dèyè m nan. Sa w bezwen? Sa k pase menm? Si m ka ranmase twalèt la, m ka ranmase twalèt la, m jete l. Hein? Di m non, se sa w bezwen m ka fè l. M pral ranmase twalèt la, m al jete twalèt la cheri. Fòk ou eseye konprann mwen. Poukisa w oblije ap ban m pwoblèm konsa la? Jis yon twalèt m al twalèt nan yon kay? Sa k pase? Fò w di m kijan w fè wè. Bon mwen mwen poze tèt mwen kesyon kijan madanm mwen pa fè fè pa wè w, kounye a w di m pou m di kijan m fè wè w, men de je m ap gade w, m wè w, m wè w. Kòman w fè wè m paske m konnen w pa ka wè m. Kòm se ou menm ki wè m. gen devwa pou rann mwen tout sèvis ke m bezwen. Oh! Se yon fanm ansent wi, madanm. Yon fanm ansent wi. Yon fanm ki ansent. M ap kite w. Se yon nèg k ap travay, m gen yon madanm ki ansent pou m okipe. Kisa w bezwen pou m rann ou? Si w gentan fin mouri, ou mouri nèt mezanmi. Kisa w bezwen? Bezwen al netwaye kav ou a? Al sèkle kav ou pou ou? Kote m ye a m pa anpè. Si m te anpè ou t ap jwenn mwen la? M pa Bondye. M pa Bondye, kijan m ap fè mete w anpè? Sa m ye, m pa Bondye non. Hein? M se yon nonm ou pa ka wè m. Èske w wè m pale menm jan avèk lòt yo? M ap bezwen w. Bon pou kounye a la, m santi w fistre. M ap just kite w ale. Ou konn sa k pral le pire? Se lè m bezwen w, ou pral wè m ap jwenn ou trè fasil. Paske m gentan lye avè w. Bondye. Nenpòt lè m bezwen w, m ap jwenn ou. Ou wè de lòbèy? Gad ki tèlman la sa m twouve m mesye. Cheri. Pa rele m. Pa m sa w genyen. M dwe w mache kredi nan men w. Cheri, bebe, ou pa konprann sa m sa la, ou pa konprann anyen. Vin ale non cheri, vin ale, vin ale bebe, pa fè efò, pa fè efò. Kou la bonn san nou pran pou makak, poukisa ou pa jwenn fiks sou katye a, achte ban mwen non. Bagay yo konplike nan men m la, se paske ou pa ka konprann sa m ap di w la wi. Yo konplike nan men m, vin ale. Mesye, bagay yo konplike nan men w lan. Bondye, gad la. Ou pa ka kale yon grenn fig met nan bouch mwen pito? E ou fè m mache twòp epi m pa kapab non. Bon m pa konprann. Bon Solange. E bon, m pa, sa k gen ou sou de pye w konsa la? Bon Solange! Bon Solange! Atansyon! M wè depi lè m ansent lan ou gen yon bagay w ap remèt mwen. Pran pòz zonbi dèyè w, pran pòz sesi se lòt bò di m pa wè moun. Tonnè kraze m mwen sou l pap ka mawon kite m anndan kay la. Cheri, sa w ap di konsa? Ou konnen ke m renmen w anpil. Poukisa m t ap mawon kite w la? Men non, ou te renmen m oparavan. Ou te renmen m oparavan, men depi lè m ansent lan, se konpòtman w chanje. Ou sou de pye, ou pa ka kouche kote ankò. Bon cheri, ou wè se yè bagay la rive m, yè, yè. Tout sa m fè pou m esplike w, ou pa ka konprann sa m ap di w la. Kisa ki te rive w yè? Ou redi pran m, redi m fè mache nan solèy cho, m pa konn ki randevou te gen, si randevou a gache. Se doktè ki di m konsa pou m mache ansanm avèk ou cheri, pa doktè ki te di m mache avèk ou? Wi, doktè ki te di pou n mache, men ou te fè wout kote w te gen randevou a. Lè w rive randevou a gate pou pran pòz zonbi dèyè w. Pa ou poko nan tout foumi pou ou, an verite, gade pou pa m fout pitit la dèy pou ou tou. Mawon kite m ap ba l dèy pou ou. Sa w ap di konsa bebe? Tande cheri, tande. Talè ki talè, m pa konprann. Kisa w fè m la? Kisa w fè m la? Kòman sa bebe? E lè w konn abitye kouche? Cheri se pa anyen, si w ka ban m m ka kouche kenenpòt kote. Bronson, Bronson bon m di w. Ou se gason se vre. Devan kabann ou konnen se pou ou l ye. Ou fè m wè w travèse m. Li pa enpòtan bebe, kabann nan se yon kabann li ye, tout kote l bon ladan l. Talè, si w te di m eskize ba w kouche, sa ta pa regade w. Cheri, sa pa fè anyen, m pa vle, ou konnen m pa vle pou sakaje kò w, ou konprann cheri? M pa vle pou sakaje kò w, dakò bebe? Dakò? Bon, non, ou gen rezon. Ban m tout konpòtman w vle. Ban m tout move jan w vle, Bronson. Men lè jou rele jou a, n ap kwaze. Bondye fè m konnen, tchaka may pa ti wòch, l ap kwit kanmenm. Pran pòz, pran pòz zonbi dèyè w. Tande cheri, bebe, tande yo di men anpil chay pa lou. Enhen, men anpil chay pa lou. Tande bebe, ede m priye cheri. Cheri, m santi m toumante bebe, ede m priye. Talè, ou fè m chita. Poukisa pou m ede w priye a? Ede m priye cheri, paske lapriyè se kle l ye, lapriyè pa gen chenn li pa kase. Fòk ou ede m priye bebe. Pou m ede w priye Bronson, fò m di w te gen yon bagay, kisa ou gen pou m ede w priye a? Bebe, ou pa bezwen konnen sa m gen, jis priye pou Bondye delivre m, ou pa bezwen konnen anyen. Tande cheri, fè sa pou mwen cheri. Fè sa pou mwen, fè sa pou mwen, ede m, fè, ban m plis fòs cheri, se pa sa m. Depi kilè w te konnen m te yon sè levanjil tou? Cheri, pa gen moun Bondye pa tande non. Pa gen moun Bondye p ap tande m nan moman an la mwen menm. Paske w rann mwen an kolè. Ou pa ka ap pran m pou w ap pase m nan betiz konsa. Kale yon grenn fig met nan bouch mwen pito w fini. Pa Bondye ap pran m pou makak kounya mesye. An kounya e sa w te bezwen fè tout yè lè w te pran m w al mache avè m nan e sa w te bezwen fè? Se yon bagay ki mal m fè Senyè Dye, padone m. Wi l ap padone w. Padone m paske. E koumanse t lan kounya pou w wè ou fè yon bagay mal e pa vre? M se pechè papa. Ou konnen ke nou pa onèt anvè ou menm. Sèl ou menm ki kapab pote yon solisyon nan pwoblèm ke m tonbe a la papa. Paske madanm mwen pap ka konprann sa ke m ap viv la. Li p ap ka konprann anyen non, papa. W ap priye ou sispèk. Ou tankou se yon moun k ap veye. Men fenèt wi, ou ka travèse. Se ou sèl fòs mwen wi, sèl kouraj mwen. Men gen fenèt tout bò isit, gen pòt, ou ka pase sòti, pa gen moun k ap kenbe w. Mawon jan w vle a. Ede m papa, ede m granmèt. Jewova, antanke pechè, m priye w nan non Jezi pitit ou ki vivan pou tout tan gen tan. Amèn. Pase Bondye nan betiz. Tèt ou ap pase nan betiz. Cheri, ale kalme w, kalme w. Cheri, kalme m, kalme m. Bronson, mòd bagay sa w pwomèt mwen la, m pa konprann li menm, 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 menm. Non, m vin pa konprann mòd vi w ap viv lan. Cheri, m pwomèt ou ke tout bagay sa, lapriyè avèk lapriyè, l ap rezoud tout pwoblèm. Tout bagay ap antre nan nòmal. Ebyen ok, di m ki pwoblèm ou menm? Ki pwoblèm ou genyen menm? Kisa k pase w menm? Mwen menm mwen kwè ke avèk priyè sa m sot fè a, tout bagay fini, m pa bezwen pale de bagay sa yo ankò. Ou sispèk tout bagay fini? Wi, tout bagay fini. Ben ok, Bronson. Ann kite sa bebe. Pa gen, non. Lè a rive la, ou konnen jan ke vant ou ap monte a la, la fòk nou reziye nou, nou antann nou sou non n ap bay pitit lan. Bon mwen potko sou sa. E afè w t ap regle. M te jis kite w. Ale non bebe. Bon doktè deja di w se yon pitit fi w ap fè. Ki jan w ap rele l? W ap rele l Djuna kòm ou rele Jimmy? Non, l t ap pi bèl si l ta pote non Degaje w. Non? Wi. Bronson, ki jan m ka rele l la? Bon, m pa konnen, degaje w. Bronson. Bon, la menm di nou cheri. Ay, sa nou pral pran chalè sa met nan kò nou, non? Non, non, non. Sa twò cho. Non, sa twòp pou mwen. Blondina. M pa konnen, ou papa l, degaje w, sa w ba li. De tout fason, cheri, pitit la fèt, nou tou renmen l, tout bagay fini. Nòt tonbe l tonbe. Jan l vini, l vini. Ou konprann cheri? Pa gen pwoblèm sa. Bebe, konnen ke m renmen w anpil cheri. Bagay w ap di konsa m abandone w, m p ap janm abandone w, sa p ap janm rive menm, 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 cheri. Bronson, m renmen w tou, e jan m wè w ap fè a, m pa ka konprann. Ou mèt fè m konfyans mon amour, se ke m te yon ti jan toumante, men m kwè ke Bondye la chanje tout bagay. M kwè nan sa. Men ok, pa gen pwoblèm. Sa k pase la ankò? Cheri! Woy! Sa gen la ankò? Cheri. Wi Bondye, konn sa nou banm pwoblèm. Men mennen wi. Bronson, ki wap fè tout stipidite sa yo la? Bronson wi. Sa w fè la? M pa gentan pale avè w deja? Bronson! E pa avè m wap pale? Cheri. M te dwa mande m sa w vin fè la, kiyès wap pale la ankò? Li tounen ankò cheri. Kisa k tounen ankò a? Ti dam nan wi, ti dam ki fè kay la wi. Bronson, kounya sa w vle, sa w vle. Bronson, pa fè m grimas sa. Pa fè m bagay sa. Cheri, madanm mwen, ou wè madanm mwen ansent. M pa ka kite madanm mwen konsa. M pa ka bay fè jan de bagay sa pou m ap pale. Bronson, m ap kite kay la pou ou wi. Madanm mwen ye. M ap kite kay la pou ou. Ou pa ka pale pou kont ou avèk on vye, w ap pale avèk on vye bagay kounya pou pran pòz ou. Non, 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 non. Madanm mwen ansent, w ap bay pwoblèm avèk pitit la wi cheri. Ou fèk apèn ap pale byen avè m. Kounya w gentan ap pran pòz la. Ou wè mwen, ou wè mwen pa la la, paske m ap pale pou mwen, èske ou twouve sa bon? Li fè sans, li pa fè sans sa w ap fè a la, li pa fè sans ditou. Gad lè Bronson k ap pase m nan betiz. Cheri. Vwala, men pòt la. Non, non. M pa la ankò deja. Non. Pa vin fè m bagay konsa. M pa la ankò deja. Bronson, sa w bezwen sove. Avan sa pi grav, ou mèt ale. Cheri, ou pran pòz w ap pale avèk yon moun, ou menm m pa ka wè moun, m pa tande vwa moun. M pa ka viv san ou, cheri. M pa ka viv san ou, non, dou. Serye, devan Bondye m pa ka viv san ou. Bronson, wè jan w ap boule kò w ap vin, w ap tounen kò w la, w ap pran pòz epi talè ou pete kouri, ou pete w ale epi pou di m konsa se bagay la te pou pati. Ou mèt fè lawout. Non, m pa fè lawout cheri, kite, kite, men bò kote m ap rete. Bò kote m w ap rete? Kisa w bezwen? Kisa w bezwen m fè pou ou? Men la, ou ban m pwoblèm. Madanm mwen nan kay la. Kounye a w fè m ap pale. Bronson, pa janm di konsa! Men, men, avèk zòrèy w ap pale? Ak kiyès w ap pale? Ak kiyès w ap pale? Li la vre, cheri. Kote se manti m ap ba w, men li la, cheri. Ebyen li la kote li? Li anba sa? Tande. Sa li ye, on zandolit oubyen on foumi? Fòk ou cheri. M pa ka fè konsa devan madanm mwen non. Gon timoun li pote, èske w vle kounye a la pou jan de vi sa? Pa posib. Pa posib non, silteplè. Fè sa pou mwen non. Bondye papa, a ki Bronson, Bronson, a kiyès w ap pale? A ki moun w ap pale la Bronson? Kiyès? Tande bebe. Pa di m tande, pa di m tande, pa gate san m. Wè la, kòm ou di m konsa madanm ou ansent. M prale. Ok. M prale, pa kite m tann non. Wè demen, demen si Dye vle. Ou pral tann mwen kenpòt kote. Epi m ap vin jwenn ou. Ou pa ale tou. M ap fè figi w fè fas. Kòman sa, w ap fè figi m fè figi m sa? Kòman sa? Brenson, pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa, w ap nève m kounye a, ou kòmanse ap nève m. Ap vin di ap fè figi w fè bagay. Kounye a pase m nan betiz. E pa ou menm non cheri. E di l di l ap ban m kou. E fè kòman w ap ban m kou a? Ou ta renmen wè? Kòman sa? Oh! Oh! Kan nou dezòd mesye? Epi w pa ale demen w ap wè sa m ap fè w. Sa w gen nan di gade dezòd la? Li ban m kou wi cheri. Li ba w kou epi m pa kote? Se ale cheri, li di m konsa. Konsa kite m anfòm. Si ke m pa fè sa l vle a, li p ap kite m anrepo. Vwala, e pa e kòmanse. Wi, e pa ou mèt ale. Men m pa konn. Wi, l ale, l ale, ou mèt fèmen mouda avè l. Cheri, non. Bronson, ou mèt fèmen mouda avè l. Non bebe. M byen di w wi. Avan sa pi grav. Woy. Tande cheri, tande se ou ki pou soutni m. Se mwen, se mwen pou soutni w. Sa ki te di m la, e pa di konsa, li di konsa, oh, se pa, e sa w te bezwen di m. Pawòl la pale kounye a, e pou pale avèk bouch ou. Ou mèt pale an konsa. E pa kounye a non. Li di sa. Vwala. Pa konn kisa, pa konn kilè non. Li di m konsa l ap vini pa konn kilè, m pa konn ki dat. M pa konn anyen non cheri. Li di l ap vini pa konn kilè, pa konn ki dat. Ebyen ok, avan l vini ou mèt ale. Ou mèt ale. M pa di w tout doulè a pou lekòl la, se sa w te bezwen fè. Yon ti cheri, blag m ta fè. Se jis yon blag m ta fè ansanm. Blag ou ta fè ke m. Non, blag m ap fè avèk ou, m fè kòmsi te gen. Te gen yon moun la. Yon ti blag m ap fè. Pou n ap pase m nan betiz. Non, e pa sa m te bezwen fè. Fò w ri, fò w pè. Vini cheri, vini. Pa bezwen ba tèt ou pwoblèm cheri. Blag m ap fè avèk ou. Kounye a, Bronson, poukisa w pran m la? Wi bebe. Serye. Vini cheri, vini jwenn mwen. Non, ou kòmanse gate san m pa vin pran pòz. Ok, padone m paske m fè vye blag sa avèk ou. Dakò, padone m. Dakò? W ap gad dèyè m, sa k pase? Non, pa gen anyen cheri. Non, blag m ap fè. Mwen m p ap kouri la kounya. Non, non, blag la fini kounya. Blag la fini, vin jwenn mari w. Dakò cheri? M poko ka nan ou kounya. Bebe, e men kisa w M poko ka nan ou. Kite m repoze m. Kite m repoze m, silteplè. Dakò cheri. Kounya w abize w nan fè vye blag avè m, di wi moun vin dous esi, moun vin dous se lòt bò. Dakò cheri, w ap repoze, repoze, kouche, kouche, kouche. Mari w al fè w dòmi tande cheri. Non, w pa bezwen touche m non, Bronson. Bronson, silvouplè. Ok, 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 m p ap touche w, m p ap touche w. Mèt, mèt chante pou mwen. Ou pa bezwen chante, ou pa bezwen fè anyen. Bebe, ebyen ou konn tout bagay cheri. Dodo, ti ti papi, papi ou la, l ap chante pou ou, papi ou la, l ap chante pou ou. Kounya, ou pran plezi w nan pase m nan betiz, e pa vre? Cheri, tanpri bebe. M pa fè sa ankò cheri, tande. Se te yon blag e yon blag ki move gou. Tout sa fini. Enben ok, m ta swete jou ou fè blag sa ankò, pran tou pran malèt ou, pran pòt la pou ou. Dakò bebe. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Baby! Chéri! Wi? Silteplè, kilè w gen la? Oh, sa k pase w mande m kilè l ye a? Tanpri cheri, di m kilè w gen la silteplè? Bronson, m gen 11 è 59. Oh, 11 è 59? Sa k gen w etone a? Tande, e, m ap vini cheri. Kote w prale? Sa k pase? M gon bagay m al bezwen. La, se ke lè a prèske rive, paske 11 è 59 la prèske midi. Sa Bronson ap pale m konsa la a? Ebyen. M manke konprann kòm ou gen randevou avèk midi. Wi cheri, m ap vini, m ap vini. Mèt fon ti poze la, m ap vini. Dakò bebe? Bronson, Bronson, Bronson mete m kare. Mete m kare, kisa k pase? Bronson, Pa gen anyen mon amour. Di m, èske se zonbi w yo pran? Di m Bronson. Bebe, yo pa pran zonbi m. Si te pran zonbi m, m t ap kouche m mouri epi zonbi a t ap leve. Men se, ou ka imajine w, li pral fè, li pral fè. Bronson, Bronson, kite m rezoud pwoblèm mwen tou mwen menm. Li pral fè midi, ou pa konn midi kisa midi ye? Midi se lè pou yo fè ranvwa, midi se lè pou yo leve moun, midi. Bronson, fè m konprann ou. Se jis yon bagay m bezwen rezoud, kite m ale, m ale, m ap tounen talè, dakò cheri? Ou te gen pou sove w ale a? Non cheri. Epi ou te gen sa nan plan w, depi lotrejou ou bezwen mawon. Kounye a ou resi jwenn okazyon an? Non cheri, m ap vini, dakò baby? M ap vini. Fon ti tann mwen la m ap vini, dakò? Bronson, ki randevou li randevou midi sa? Talè sa se yon randevou byen planifye? M kapab. Stop! Ti cheri, kite m ale, kite m ale, tande bebe. Na wè talè. Bronson, nou serye nou sa regle a? M di w m ap vini talè bebe. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Gadon pwoblèm mesye, men Bronson leve, a midi l gen yon randevou fò l ale. Shit man, gadon lavi man, lavi a di man. W ap chache tout bò yo pa ba w, w pa ka jwenn, man. Epi de twa fucking polis kanpe nan pòt kafou a la, man. Shit, shit ap ban m pwoblèm, man. Men de twa ti elèv ap pase la, m te ka pran de shit polis yo deyò a, m pa ka mache avè yo. Nèg yo ap fucking di m makèt bagay fucking vit tete pa alamòd, kounye a se machin pa m vit li tete m pa ka vire avè l. Shit, depi maten m leve m pa gen anyen nan pòch mwen men 10 goud sèlman m gen nan pòch mwen men shit, sa sa ka fè men? Sa l ka fè? Yo, anfòm nou ye? Kòman w ye la? An poze atis mwen, poze men. Pale avè w men, e wè w nan kouri men. Atis, kote m pale menm? Ki gwo pwoblèm la ye brother? M pa ka pale anpil menm non man. Bon, sa w pale m la non men, shit. Sa w gen sou w la men? Mwen kòb sou w la men, depi maten m poste la men, m pa gen anyen non men, kèlkeswa sa w gen m ap pran nan men w. Sa m mèt pou mouche? Sa m se. Non monchè, pa fè m pale frè. Kèlkeswa sa w gen, w ap mèt ban mwen, m pral avè l men. Yo, pa ka fè pa bon pou ou non men. Mwen nan lari a, men fucking polis kanpe nan kafou a la men, m te ka pase a de twa moun wi papa. Pa m fè bouch mwen pale men, fè rapid papa. Oh! Kèlkeswa sa l ye a, n ap moute avè l patnè men. Rale pou pale pou m pa pran l frè. M panse 10 dola m te met nan pòch mwen, 10 goud sa ye wi. Ay pale w ap pale la, fouye tèt ou. Patnè m, e sa m Yo frè, fouye tèt ou papa! Men se pa konprann sa m di la non, men m panse se 10 dola ki nan pòch mwen, men se 10 goud la ki nan pòch mwen. Tout sa w ap di yo m pa konnen patnè m, sa se pwoblèm pa m, pwoblèm pa m mwen menm. Sot nan lari a, lavi a twò di m pa renmen anyen menn. Wè se nou k met polis kanpe toupatou ap veye nèg, ou menm k ap fè street, ou menm sa k vle sou lanmen, pa gen bagay konsa non menn. Non menn. Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w ale fas. Vle w la. Se konsa m ap gaye tèt ou. Antoulèka mwen menm m pa ka kenbe sa avèk de zye m non mwen fò m pran lari pou m konnen sa l ap regle. M pa gen priyè m ka fè non menm. Non, m pa ka fè m te kote randevou ap tann moun la. M pa konn bagay sa w ap pale m nan patnè. Afè randevou ap tann moun te gen w ap tann moun nan la patnè bagay sa m pa konnen patnè. Menm mwen la, menm pran yon gwo pwoblèm la. M soti nan lè w di m nan la menm pran yon gwo pwoblèm la. Afè w te randevou ap tann moun la patnè m pa konn sa w di a patnè menn. E pa misye fou. Atis mwen, se moun nan wi. Ho, gad misye k ap ban m dyalòg. Ou pa te ban m kòb la, ou pa pale pou tèt ou. Ou gen pwoblèm mantal menn. Tande atis mwen, se fòk nou jan la. Gad misye k ap ban m dyalòg. Men misye rale zam sou mwen, menm pa gen kòb se 10 goud, m panse se 10 dola m te met nan pòch mwen, m te di. Yo. Gason men m fè kisa? Dyalòg sa m pa pran non, yo patnè m pa pran dyalòg sa nan men w menn. Ou fou menn. Gad misye menn. Yo fè rapid non menn. Ou fou? E pa pale pou tankou kòb la pou pa ban m, èske ou te ban m 50 goud la, ban m 50 goud la. Fou jan pran zam nan nan men l. Èske ou fou menn? Kòman? Mwen gason an? Tande, ou konbyen nèg misye tiye deja? Konbyen nèg ou ap pale pou kò w menn, konbyen nèg ou tiye deja? Aprè nou 60 nèg ou tiye deja menn, misye ap pale konbyen nèg li tiye. Yo gade fou, w ap pale pou kò w menn. Ban m kòb la papa. Men bagay la wi, tande. W ap fè 61. Degaje w. An pou fè 61, sa vle di ou rele m vin la pou ka tiye m, pou yo ka tiye m sèlman. Gade misye k ap fè blag menn. Yo. Se yon mechanste wi. Yo, sa w ap di a m pa konnen non frè. Zanmi m. Sa w ap di a m pa konn sa w ap di a patnè menn. Se ou menm ki fè m soti, degaje w. Degaje w sèvi ansanm avèk mwen. Ou te randevou a moun nan, m pa, ou pa ka ba moun nan, m pa jwenn moun nan. Se just m ap pran w vin sa w ap fè n ap fè n ap fè l frè. M p ap ka fè anyen pou w frè. M wè w ap ban m dyalòg, m wè w ap pale ak pwòp tèt pa w, w ap ban m pakèt pale sesi lòt bò. Bagay sa m pa konnen nou fou. W ap ban m dyalòg, w pa ban m kòb la, e m p ap pran nan men w. M ap tire w. M ap tire w. W ap kite misye tire m? M ap tire w. Si se pa gason w ye. Men gason, gason. Men se zam li gen nan men l. Sa misye gen la menn? Di m sa w gen la patnè m. E mwen k ap pale avè w, mwen k ap fè sou. Pale avè m, w ap pale pou kò w. Se kòb la m mande w. W ap prale 10 goud, w ap vin di m 10 goud. Oh! Shit. Ou gen pwen patnè? M pa konprann ou. E pa mwen menm non, men sa m te di w, m di m gen randevou avèk yon moun, se egzakteman moun nan sa. Ebyen m pa yon moun ki ban m kou a la non patnè. Ou gen pwen, si w gen pwen, di m ou gen pwen, monchè w ap ban m kòb la patnè, e w ap fak tou menn. Oh! A misye menm ban m kou menn. Se pa mwen non menn. E w ban m kou. Se moun nan m te gen randevou avèk la, se li menm ki ban m kou. E avè l m ap pale la. Ebyen non manti. Manti w ap fè. Bon m vire tou mwen m bay moun nan menn. Men m vire tou m bay moun nan mwen menn. E se kòb la m ap mande w la menn. Enhen. Kounya pran m nan may. M pa konnen pyès bagay nan mwen patnè menn. Yo, m pral koute avè w la. Oh! Yo! Atis. Yo! Non, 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 non. Yo, patnè menn. Wè la? M ap, non. Wè la, non. Manti frè. Yo! Ah! Tout sa w t ap fè yo, mwen se sou kou may ou te tande. Oh! Oh! pa pwoblèm. W ap toujou fè yon nèg vin manke tchwe m nan lari an. Menm renmen m pa renmen soti. M oblije soti pou m ka vin rankontre w. Ou pa remake ou pa merite fanm? M pa merite fanm? Devan yon nèg ki rale zam sou mwen, m pa merite fanm? Sa k di w sa k nan men l la gen bal? M pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen si te gen bal, si pa gen bal. Se zam li rele. Se zam li rele. Anben, men mwen, se ou ki te gen randevou a, ou di m soti, men m soti vin jwenn ou. Kounye a la, di m kisa pou m fè pou ou a pou w ka kite m an repo. Kite m an repo, si m fin fè sa m ap fè. M espere pou sa w ap fè a pou w fin fè l. Li p ap ka konsa non. Epi lè w ap vin pale avè m desann tansyon. M ap pwopoze w pou w kite isit. Ki pwoblèm? Sa vle di kisa ou vle m fè pou ou? M pral mennen w kot yon moun pou al pale avè l. Hey, gad yon pwoblèm. Gad yon pwoblèm mezanmi. Ou bezwen pale avèk moun nan? Ou pral jis pale avèk moun nan ou fini. Ki bagay se mwen ki pral pale a moun nan pou ou? Sa k fè madanm ou pa janm ka vini, li pa janm ka wè w? M pa konnen, m pa konnen, m pa konn sa k fè sa non. Sa m pa chèche. Kòm se ou menm ki wè m, ou menm ki tande m, w ap koute. Epi m ap mache pou mache dèyè. Ban m di w yon bagay. Men apre ke m fin pale avèk moun nan, m espere ke tout bagay fini. M pa konnen. Si toutfwa m fin fè sa m ap fè a. Bon, kote Bronson fè la li menm? Kot, bon, Bondye papa m, li bon pou mwen non. Kot Bronson fè? Bronson! Bronson! Jezi! Bronson! Bronson! Jezi, m pa kapab non. M pa kapab non, Senyè. Bronson fè m pase yon mizè m pa ka sipòte l non. Jezi. Bronson! Ou te konn souri. Action. Se pa fèt fou, pa. De tout fason, se pa fèt pou mwen. Kote lajan la deyò, sèlman mande. Ou kanpe. Kòman sa? Men di m sa m di w. Kòm li te pwomèt mwen ke li t ap marye avè m, aksidan an wè l mouri an, m pa t gentan marye avè l, sa vin koz ke m pa an pè pou li. Hey, gade yon dezòd mesye. Ki derespektan sa? Sa se yon derespektan pou kisa sa pou m di la? Renmen madanm ou pou marye. Kijan fè pa renmen madanm mwen? Se madanm mwen ye wi. Wi, swa te pou l mete ti dlo. Mesye! Mesye! Si son moun ki banm malediksyon sa mesye ki lage bagay sa nan dèyèm mezanmi! Oh! Kèt! Fason gen Hey! Panel, sa va wi? Anfòm? Sa fèt? Ok. Mwen mande si w anfòm. Sa k pase la? Sa w ap gade? Sister? Pa imajine sa k pase a la? Chita la w ap gade. M pa fè w bagay w ap gade. Kisa w ap gade m la? Ou konnen sa m fè a? Mas, pou ki sa se? Ou konn Angela? Angela, Angela, ou pa te konn Angela? Men wi. Men Angela. Sa Angela ye w? Li pa renmen m. Men sa l te ye w kanmenm, di m non patnè m, di m, di m sa l te ye w. Se te yon moun te ye. Sa w te wè, m pa ba w di yon bagay? Si w te osi espesyal pou li, li pa ta di konsa ke w te yon moun. Ou pa gen sa pou wè. Ou pa gen sa pou wè? Non. Sa w fè a, ou serye? Tande patnè m. M pa bezwen konnen kisa Angela te ye pou ou, ou di m se te yon moun. Daprè Angela, li menm se te mennaj ou li te ye. Dakò? Dakò se te ant mennaj mwen Angela te ye. Avan tout kiyès ou ye? Sa w ye? Patnè, mwen m pa anyen patnè. Se nan yon cho m pran la ansanm avèk. Tande, se nan yon cho m pran avèk Angela w la, mwen menm m di w konsa ke. Angela m nan. M fèk di w Angela sou. Yo vin sou katye a. On moun ki te vin sou, ki konn vin sou katye a. Men bagay la wi. On moun ki konn vin sou katye a. Lè w poze yon fanm, ou ba l pawòl jiskaske w venk. W ap pale, epi l gen de chwa. Men, se sa ou di la non, aprann renmen avèk moun ki renmen w. Ou ka imajine w, kèlkeswa jan fason w te ka mouri a. Bon, sa l gen l pale konsa? Bon bagay mwen fè. Patnè m, Angela ki te mennaj ou a, e. Konbyen fwa m di w? Li di m konsa pou m di w konsa, ke li toujou renmen w, li toujou la pou ou, li toujou ap panse avèk ou. M pa nan bay espri douch non. Ou te pwomèt li ke ou t ap marye ansanm avèk li. M pa nan bay espri douch, bay mistik, m pa nan bagay sa yo non. Tanpri. Alò, fò w kenbe pwomès ou. Mwen se sa. Se pa sa w te vle m di? Se sa w te vle m di, pa vre? Angela kenbe pwomès li. Kenbe la, sa ki fè aksidan an? Wi, aksidan w te fè? Kounya la w pa tande lè m t ap pale a? Aksidan l te fè, aksidan l te fè. Sa vle di l pa mouri? Patnè m pa bezwen konn si l mouri pa mouri non, mwen menm se pwoblèm l ap ban m wi. Tout kote m fè l fè nan dèyè m. Li lakay mwen l ap ban m pwoblèm ansanm avèk madanm mwen. Jiskaske m vin di w konsa ke li toujou bò kote w, li toujou ap panse avèk ou. Ebyen, si l pa mouri, se lakay ou li ye. Ret avè l. Sa w wè? Ou wè sa bon. Sa m vin di m la? Yo patnè m. Pale avèk Angela w la, kisa pou m di l pou ou? Ou tande tout bagay yo, ou tande tout bagay yo. Fon jan, ou ka mete w. Pou m pale a Angela. Tande, w ap fon jan pou mete w an akò ansanm avèk nèg ou a, epi mwen menm pou retire m nan bagay sa. Paske mwen menm. Kòman m fè nan pa fè? Ou wè jan mwen menm jan m tande m t ap nan pale la pou sèl pa tande. Poukisa pa ka konprann tout lè l te renmen w? Ok, patnè m, e ou te renmen Angela? Bagay sa, li egziste vrèman? Kounye a, si se yon nèg ki te renmen w, ou kwè se konsa l ap pale, li t ap pale? Ou pa tande byen kijan l ap pale la? Sa se lanmou sa te ye la? Men pwoblèm nan, nou pa konn kilè yon nèg renmen nou, kilè yon nèg pa renmen nou. Kounye a gade yon nèg ou t al renmen. Ou wè li? Malgre ke ou mouri, menm respè l pa genyen pou zonbi w. Men omwen, atis mwen, fè yon ti respè pou moun nan. Mezanmi, kiyès? Se de Angela m ap pale avèk ou la, Angela pa t mennaj ou atis mwen. Deja, Angela son moun ki sou katye a. Konn vin sou katye a, tou senpleman konn vin sou katye a. Pa enterese m. E, alò, Angela, e, sa se pa mwen menm. Sa se pa mwen menm, wi, paske ou wè m fè tout sa m kapab. Ay, lè w gade. A ben, Angela kote w la, e pa t menm. Se sa m ap di w, wi, se egzakteman sa m ap di w, men Angela kote w la. Se sa m ap di w, wi. Ou fou. A m fou? E Angela, mwen pou byen la, wi. Pou byen nan sa k pase a la, paske la, ou wè ke se ou te renmen avèk yon moun, se yon tan pèdi. Ou konprann? Dema, m te poze w kesyon, kisa k renmen an la? Mwen Angela te jis renmen an. Sa m fè la? Epi ou te pwomèt li t ap marye ansanm avèk li? E gason, e gason. Sa vle di ke se manti ou t ap ba li? Enben, sa fè se akoz de ou menm ki fè ke li rete sou latè, paske li moun wi pou menm li toujou ap pwomennen. Se akoz de ou menm. Wi, paske ou te pwomèt li, ou fè l pwomès. Pwomès se pa reyalite. Bronson wi! Pa kanpe baryè sa yo mande pou li paske m pa konn kote l ale m tande li gon randevou. Bronson! Senyè ede m non papa. Si yo pran Bronson nan menm Senyè sa m pral fè avèk pitit sa Senyè m pa konn non. Ou fè aksidan. E Sofia la li plis ke kriminèl wi. Men fòm viv, m pa ka rete sou Angela tout tan. Men omwen fò ka gen respè pou li, sa vle di ou pa t janm renmen l, sa vle di ou te jis gen yon relasyon avèk li kèlkonk konsa, sa vle di ki pa t anyen. Antouka, m pa konn kisa yo ye pou renmen, mwen menm, m renmen tout fi. M renmen tout fi. Bronson! Mezanmi Jezi! Jezi! Papa, mwen chofè, men Steevy bay Bronson randevou. Tout rete Bronson pa t ka ret lakay la, li gen randevou a midi a, men gad sa Steevy fè m. Jezi de Nazarèt! Men, gad Steevy mete m nan cho! Sa m pral di Bronson? Mezanmi Jezi de Nazarèt! Men, m fin gwòs, sa m pral di la Bondye papa? Fò m debouye m wi. Bronson kenbe m nan koze Jezi de Nazarèt. Sa m ap di l? M pral debouye m kanmenm. Mwen m dezole. Mwen sezi bagay sa. Se tout sa ke m kapab di. Bon, Bronson! Bronson, sa k pase w la? Mezanmi cheri, pa fout mwen non. Cheri, eskize m wi, m pa t ap fè sa non. Bronson! Cheri, men cheri, sa w ap di m konsa, cheri? Pa fòt mwen, m di w konsa, se yon bagay mal regle, kounye a la ou swiv mwen, cheri. Bronson, pa fè m bagay konsa! Pa an sòt, ou pa ka regle kisa? Ou pa ka regle kisa? Hein? Cheri, se swiv demwazèl la ap swiv mwen, m oblije pou m pale avèk li kounye a la. Se patnè sa l mennen m ba patnè sa li di m se te mennaj li. Kounye a patnè sa te fè pwomès. Bronson, de ki demwazèl w ap pale la? Demwazèl la kote m t al twalèt la, se sa m ap di w la. Pa pran m pou makak, pa pran m pou egare. Patnè m, sa se madanm mwen. Sa se madanm mwen. Se. Depi lòt jou la pran la pran nan kay la wi. Men se kisa m pa wè moun la non. Men moun nan lè w di w pa wè l, kòman w pa wè l la? Pa pran moun pou makak, pa pran moun pou egare, men ou menm sa gen je. Mwen poukisa pou di banm de sa yo? Cheri, se sa m te vin. Pa di m cheri Bronson. Tande demwazèl. Enben ou wè m vin fè tout sa w te di m nan, se li m vin fè. Se petèt Tankou si yo pa wè pou wè mesye li pou wè pou wè pou wè si moun yo ap fè sin sou ou. Kòman sa y ap fè sin sou mwen an? Kòman sa Ki moun ki moun sa te parèt? Kòman? Bronson, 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 ou pa di m Bronson, al lakay nou non Bronson. Chè mwen t ale ale avèk bay sin nan. Mwen t ale avèk bay sin nan. Cheri, vin ale, pa fè kout san bebe, m pa vle fè kout san non bebe. Bronson, pa nan bagay sa Bronson, ann ale. Ale, ann ale, ann ale, ann ale cheri, pa fè kout san tande cheri. M di m pa vle fè kout san, m kite w lakay la ou soti, kisa w soti a la? Hein? Gad kote mwen ye Bronson. Se madanm misye a sa. Sa m fè madanm misye a. Epi sa ki nan vant misye a. Sa ki nan vant madanm misye a. M ap konpri avè l kanmenm. Si m pa konpri l ap. Oh. Chéri, sa va bebe? Ou pa janm pa gon bagay w ap swiv bon. Non chéri. Sa ye la, sa k pase w la? M poze m ap panse avèk ou, panse a bebe, kòman pou tout bagay ye. Oh chéri. Se vre bebe, fè m konfyans chéri. Kòm ou di m pa gen pwoblèm. E tande non chéri. Kisa w t ap di avèk ti gason sa a la? Chéri, se ke jan de bagay sa yo lè m pale ansanm avèk ou, pa di ke se fou m fou, tou sa. Men, m pa ka konprann ou non, Bronson. Ou avè m byen pwòp. Ou rete, woy, m gen randevou avèk midi. M randevou avèk midi. Ou konn byen, ou gen nanm, ou konn sa lè midi vle di. Dakò, cheri. Men m ap esplike w li kèlkeswa fason ou konprann mwen ou pa konprann mwen, men m ap esplike w li se madanm mwen ye, m sipoze gen respè pou ou. Se pa avèk jenòm nan m te gen randevou, m pa konn jenòm nan, se pou premye fwa m wè l. Ou konprann? Se. Men pwoblèm mwen, men pwoblèm gade san, san. Espri a, se ke se li menm ki te di m konsa ke si m pa. Tann, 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 tann. Èske ou gon espri w ap sèvi jan w di espri a? Men bebe, ou konnen m pa sèvi pyès espri cheri. Sa k pase kounye a la epi w di m espri a, espri sa? Mon amour, se li menm ki di si ke mwen pa jwenn li deyò, l ap vini anndan kay la. M oblije soti nan midi an pou m al jwenn li. Bon, m manke mouri. Se pa li menm nan zen. Kòman sa? Oh, gon nèg soti li rale zam sou mwen, gon nèg ki rale zam sou mwen pou nèg la tire m. An Bronson manke pèdi w la nan al fè nan pati avèk espri e pa vre? Se li menm ki ba nèg la yon kalòt dèyè tèt nèg la pa wè moun nèg la vire nèg la pa wè moun dèyè tèt dèyè l la. Aprè sa nèg la di l ap tire m se mwen menm ki gen pran fè sa. Bronson, ou sur se pou yon espri vre ou ta pral mouri? Men bebe se laverite cheri. Men m pa ka pran bagay konsa pou yon espri pou chita la. Bronson, pa pase m nan betiz non, pa pran m pou grimas, pa pran m pou makak non. Konnen w pral mouri pou yon espri. Mon amour chéri, tanpri mwen fè m konfyans. Kounya la epi li rale zam nan nan men nèg la, lage atè nèg la pete kouri paske nèg la pa wè moun nan. Se sa k sove l. Kounya li ti aske li mennen m ba jenòm nan, swa jenòm nan rele Steevy konsa, Steevy. Ki jenòm sa? Sa k te kanpe a? Sa k te kanpe a, Steevy li rele. Kounya li mennen m ba jenòm nan, li di m pou l di jenòm nan ke li toujou renmen l, li toujou la pou li, toujou bò kote l. Kòman? Jenòm nan te fè l pwomès l ap marye avèk li, M manke konprann sa w ap di a, kòmsi de espri sa w toujou ap pale a, se menaj. Sa vle di ke se avèk patnè sa l te renmen, anvan ke l te mouri, se nan aksidan ke l mouri, sa vle di se zonbi a ki lage. Sanptil ke tout tan ke misye pako admèt avèk sa ke misye te pwomèt li yo, Sanble ke nanm sa ap toujou rete. Oh, ala zonbi sou moun papa pou l fin mouri, li pa gen vye mò avè l kote l ye a, li pa gen lòt. Ap gen pwoblèm wi la paske misye nye ke Misye nye ke l te renmen m anpil. Sa jan misye pale a, se kòmsi se yon moun ki avèk li konsa. Se pa enpòtans li te ba li. Se sa fè ke m toujou di medam yo, renmen moun ki renmen yo. Bronson, ou genbe pawòl alanvè w ap ban m la. Kòman yon moun mouri, l ale l di konsa, fò lòt la marye. Kòman l a fè marye avè l? Bon, sa se li menm ki konnen, se sa l mande m pou m di a, se li m di. Patnè a. Ki pou ki de lòbèy sa? Vivan pou marye a mò? Se paske w pa t wè lè misye kanpe ap pale a, li menm li rete byen tris. Paske sa l te panse jan misye t ap reyaji a, misye pa reyaji konsa. Bronson, ou pran m tankou yon timoun piti, Bronson pran m tankou yon ti makak. M konnen w pa vle kwè m cheri, m konnen w pa vle kwè m. Men kòman m pral fè kwè w la, m pa wè moun. Ok dakò bebe, dakò. Nou kite sa, nou kite sa, nou pa pale de bagay sa yo. Gade, m gon bagay m ki m pran nan chanm. E sa k pase la ankò? Espè Non, m bagay m pral pran nan chanm nan bebe. M bagay m pral pran nan chanm nan. Dakò bebe? Dakò cheri. Espri sa sanble pati avèk tèt ou. Cheri! Ki lòbèy sa mezanmi? Hey! Men Bronson chita la ap pale m de yon espri, yon espri. Sa vle di tout kote l vire espri a la. E Steevie li menm, li di Steevie se mennaj ti dam nan k mouri a ki espri a. M te nan avèk. M pap di zonbi sa a anyen. Zonbi sa a k ap anmède bouda Bronson nan. Si l gen malè, on jou, li oze l li di Bronson ke mwen avèk Steevie nou te nan on bagay. An verite ou wè zonbi sa a? Hey! Konnen l pa konn kiyès ki June nan. M ap kenbe l, m ap fout li kout sèl. M ap fout li bwa mèt tiye. M ap fout li kisa ankò? Gon lòt bagay ou konn fè pou li ankò. An verite mwen m ap kenbe, wè. An verite mwen, sa m bliye m konnen m p ap fè zonbi sa. M pa nan frenk avèk pyès vye zonbi. Aprè di mache nan mouda lòt la. E pa on jou pou Bronson ta vin sou mwen avèk koze sa, pou zonbi sa ta wè koze. Mwen m ap chèche pou m wè l kanmenm. M ap fè tout mwen paske m ap kale tout je m fò m wè l. Ap vin anmède kò l, se yon zonbi, zonbi, zonbi. Epi bay sa tou moun pral kenbe Bronson ladan l. Paske si zonbi an ka avèk Bronson tout kote l pase l ap tande sa moun ap di, on jou tou l ka, li gen dwa ap tande sa Steevie ap di nan yon kwen pou l vin rakonte Bronson. M pral chèche bwa matisan m kòmanse met nan kwen kay mwen wi. Bagay sa p ap ka rete konsa paske m p ap chèche, m p ap dakò pou relasyon m kraze pou yon vye zonbi menm menm. On moun ou fin mouri, yo fout ou on simityè pou rete, ret ret flanke mouda w nan simityè w la. Pa vin ret di machin nan mouda moun ap vin di pou ti gason marye avèl. Kòman kòman l pral fè marye avèl la? Pa lontan, te konn gen moun mele wi nan peyi sa. M pral achte mamit sèl mwen pou ou menm. Chéri! Fout vye zonbi sa. Baby! Mon amour! Sa fè w ap pale anpil konsa? M pa gen anyen non chéri. Dat ou di m al chache yon bagay la ou kite m chita ou pa janm vini. Zonbi sa si w te konn kiyès ki te June, ou tap chèche yon kote w flanke bouda w. E m fout ba w nan kay sa pou fout prizon w. Ah ou pale twòp cheri. Ah baby, dat sa cheri m bezwen sòti e ou menm map tann wi. Vini. Ebyen sa wap fè la, zonbi a avè w anlè a? Bebe kite sa m di w e pa vre. Ebyen si zonbi a avè w, di m li avè w. Tout jounen se yon espri, espri, espri. Si l avè w, li avè w. Sa k pase w la? Vin chita nan plas ou non. M pa gen anyen cheri. Men Bondye papa m, Bondye m pa janm pa sispèk kounye a ou sot avèk zonbi a anlè a ou vin jwenn mwen tou sispèk? Sa w sot fè avè l anlè a la? Pa gen pyès moun anlè a cheri. Gadon tenten. Mwen m ap sòti mwen menm. Men, Bronson lwen. Non, e wap soti kote ou prale bebe, fò fè atansyon cheri. Paske ou konnen bagay sa cheri, bagay vant la moute, m pa nan bagay sa bebe. Ou pa bezwen enkyete w cheri, yon bagay m ap jis al tcheke deyò a. Anben ok cheri. Mezanmi Bronson m santi w lwen wi. Non, pa gen anyen cheri. Zonbi anlè ap tann ou. Non bebe, arèt sa dakò. Wè si m moute anlè a m jwenn li. Sa m ap fè l ap twòp pou mwen wi. Wi cheri, m konn sa. Ha, m pap ba w, m ap fè chèche wout li wi. Dayè yo te gentan ba l vye sèkèy li a, yo te gentan ba l vye rad li a, yo te gentan ba l tout bagay li. Di l kite bouda moun an repo wi. Dakò cheri. Lè jou, anvan m desann, m ap monte la, si m jwenn li anlè a, m ap fin avè l wi. Enben ok bebe. Epi tou pale zonbi w la, di l anndan kay mwen an pa simityè. Ou tande? Wi. Tou pale vye zonbi w la w ap pede pale tout jounen, w a ka fè w sove a midi a. Anndan kay mwen an pa simityè. Pou chèche fout wout li. Epi ou pa fanmi l ou pa konnen l. Wi efektivman, sa w di a esi. Di chèche, chèche, chèche kwen kay li. Pou l al chèche fanmi l. Moun ki te voye l mouri yo, moun ki te tchwe l yo, pou l al chèche mouda yo pou l kole. Epi m pale avè w wi. Dakò cheri. M ap vini. Dakò baby. Fè atansyon wi cheri. Pa enkyete w cheri. Ok. Men, tande non Angela. Tande, se yon bagay ou te di m fè pou ou. Mezanmi Angela, men m fè bagay la pou ou. Pa gen rezon pou w oblije vin annuiye m la. Pa vre? Kisa m fè la? Cheri, se kè mwen fè kase, si w pa ret la, ou ta vle pou kè m pa kase. Ou poko abitye avè m toujou? Sa pa fèt non, sa pa fèt, se mezanmi, se mouri m mouri men. Èske m ka ap pale kon dòk la, tanzantan m ap sote sou yon moun, tanzantan m ap sote sou yon moun. Èske m fè w pè? Men kè m ap kase. Si w gen kè w kase a, m vini m chita. Si m t ap fè w pè, m te ka fè madanm mwen kouri jiskaske m fè l wè ti pitit li a. Tann dat l ap pale la. Mèsi paske w pa reyaji konsa paske li pa t ap bon pou mwen. Kati, kouman w ye la? Mete m kanpe la mezanmi. Babe. Fò m pi veye cheri paske m tou byen. E kote gen mal? Oh, kisa l pale la ou pa di m kote m gen mal? Men m pa t konn se mesye sa. Ou pa t konnen si se li menm? Mwen ap di m ou gen mari a. Pou mwen menm se blag tou. Kòman ou panse se blag la? Paske ou te konnen m te pran pòz m pa t rekonèt ou, e sa fè m oblije ap siveye, pa konprann. Ou wè lè w vin di sa m fè? M manke nan chans ou wi. Oh, oh, m pa t konnen. Pa sa! Si m ta eksplike w, cheri, si m ta eksplike w kòman. M tande, m gon randevou a midi, m gon randevou a midi, m pa kapab. Lè m rive m jwenn se fas pou fas avè w li ye. M panse se ou menm ki ba l randevou a. M manke chofe wi. Si m pa yon fanm ki entèlijant, m pran. Mwen panse se yon moun fou wi. E si ou wè m te fè w sin tou, si m pa t fè w sin la. Epi di m non, kisa l t ap di avè w konsa la? Ah, n ap pale de yon bagay, bagay yon ti fi ki te mouri deja, m te renmen avè l, ti fi a voye di. Kòman yon ti fi? Non, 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 kòman yon ti fi ou te renmen avè l? E pa yon istwa vrè l ap pale a? Yon ti dam yo rele Angela. Men se pa ka laverite. Kòman pa ka laverite a? Èske ou pa t konnen te gen yon fi yo te rele Angela? Wi, non, m te fè yon ti, ok, m te fè yon ti renmen avè l. Ou te gen mari w, non, Steevy, ban m di w byen. Twò gwo bagay renmen non. Men sanble lè yo di kòmsi lè moun nan mouri nanm li ap mache a, sanble bagay sa reyèl. Ou konnen bagay sa yo menm? Oh! Mwen k ta pou di ki mizè m ap pase avèk Bronson lakay la wi. E plan Bronson tou. Ah, gen bagay Bronson ap pale mwen m pa ka konprann. Bronson gen dwa rete chita byen serye avè nou tande di w. Men non, pa fè sa. Ou konn gad fim? Alò di m, kòman sa ye? Èske ou pa rive konn kominike avèk mennaj ou an? Paske ou te wè tout kijan sa te pase, kijan ke misye inyore w konplètman. Bon, sa e pa mwen menm. Pa vre? Anfèt, m pa di se ou menm vrèman, men kèlkefwa lavi enjis. Pafwa ou konn avèk yon moun, ou ba l tout kè w, moun sa ou apatyen avèk li menm sèlman. Ou ka imajine yon moun ou renmen depi w piti, se li premye mennaj ou, mete w nan lavi gason. Pou jounen jodi an, pou Steeve kanpe, l ap pale konsa, di tout bagay sa yo de mwen menm. Anfèt, lavi vrèman enjis. Pa gen lanmou vre. Trè souvan se ou k konn renmen moun sa men ou pa renmen l vrèman. Sa egziste toujou paske ou konn prè pou ba yon moun tout vi w, ou fè tout sakrifis pou li. Epi li menm l ap ri w an kachèt, se kòmsi ou pa fè anyen. Se konsa lavi ye men nou pa kont sa, si ke l tonbe sou ou, l ka tonbe sou lòt moun, se toujou menm jan, menm bagay la. Ou konprann? Wi, lavi se konsa li ye, de menm pou ou menm tou. Kòman sa? Kòman sa li bon pou mwen menm? Bon, mwen menm, mwen menm Bondye fè m gras ke m jwenn yon fi ke m renmen anpil, ki renmen m anpil. N ap mennen yon bòn vi. Se byen. Wi, m felisite w pou vi an tou, but m byen kontan paske se ou k ap mennen l. Men kòman sa? Men se nou de, se nou de, ou wè se nou de, ou wè ke lanmou ke nou gen antre nou an, ou wè ki a ki pwen ke l fò, e ou wè tout bagay. Sa fre. M wè l fò anpil men. M panse pa gen sekrè ki kache ki pap devwale, nan yon ti tan w ap fini pa konnen vrèman verite a. Pa bliye m tout kote, m kote w la w pa konn si m la. Franchman m pa konn kisa w vle ensinye non, paske m vrèman pa ka konprann de kisa w pale la. M vle pale w dèfwa ou konn avèk yon fi li ansent w ap dolote vant sa ap pran ka pitit sa, poutan pitit w ap dolote a l pa pou ou vre. Sa ka rive nan lòt ka, men nan ka pa m nan, c'est mon enfant, c'est ma famille. Li bay plan nèg la wi. Ban m di w byen. Mwen pa pou tire l non. Mwen ki cheve. M pa kwè sa. Ou konn ki pwoblèm m gen la? Se pwoblèm avèk sèten de Angela w ap pale a. Pi gwo pwoblèm mwen. Men, Paske m pa vle, m pa vle pou l al. M te fè yon ti renmen avèk yon Angela, men m pa kwè se li menm. E pa sa. Paske li mouri nan aksidan machin. Men vwala, e bagay sa yo li chita la l ap rakonte. L ap rakonte m son sèten de yon zonbi, sesi sela bò. Zonbi. Ban m di w byen, Steevy, pwoblèm m genyen, se paske m pa vle pou ti dam sa a rakonte Bronson ke m te nan yon bagay avè w. Li pa kwè, kòman di, ki bon, ti dam sa a? Mwen m pa janm wè l non mwen. Men se nan kò Bronson li kache lakay la. Wi, wi. Angela Mwen ta konnen ki mizè Bronson ap pase wi. Mwen m pè. Ba pale bay moun vivan wi. Angela moun bon, lè Bronson te vivan mwen te kèk moun fou. Wè olye pou m nan cho, vo mye chèche zonbi w la marye avè l. Ki zonbi? Ou chèche Angela w la? Ki bagay moun kenbe la? Chèche Angela w la pou mete l chita. M pa vle nan cho non. Mwen konn mari a zonbi. Deja mwen ansent pou Bronson. Bronson al konnen m nan yon bagay avè w la, sa w tande a relasyon m gate. Poutèt yon vye zonbi k ap mache drive. Ou ansent pou Bronson? Ou ansent sèlman ansent? Oh, moun konn ansent pou de moun? Wi, ou ka ansent pou de moun. Steevy, m pa ka pale avè w. Si w gen de moun. Bagay sa fè m cho, l fè m frèt. Rezon an se paske m pa ka wè zonbi a. Ou gen dwa kanpe w ap pale la epi l kote w. Kounya, kounya, kisa w vle m fè la? Talè ou menm, kote w te al pase, w te al pran avèk yon moun ou konnen ki te nan banbòch li pou l al fè aksidan pou l mouri. Sa nan banbòch nan li ta te gen mouri. Steevy, si Bronson konnen m nan bagay avè w, zonbi sa al rakonte l pou di m non, kisa m konnen m ap fè? Eh, Steevy. Ok. June, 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 June. M konn sa m ap fè. Ok? M gon tonton m ki bòkò. M ap eseye jwenn misye. Ou kwè yon bòkò ka jwenn solisyon avèk bagay sa yo? Pou m pale sa avèk li. M pa konnen mwen menm, sèlman m ap. M santi m cho, m santi m frèt. Dèfwa m rete m nève sou Bronson, Bronson pa ka konprann. Se vle m pa vle pou zonbi a ta kanpe yon lè, yon kote pandan m ap pale avè w. June, pa enkyete w. M ap jere sa. Ok. Si w di yon bòkò ka rezoud sa, m gon matant mwen ki manbo tou wi. M ap eseye tcheke l pou mwen. Tcheke l, mwen m ap tcheke pa m nan. Tande? Pase sou nou. Bagay sa, n ap rezoud wi. Epi se pa, non, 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 Steevy, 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 e paske m ansent non wi. Si m pa t ansent, m t ap di zafè Bronson wi. June, m pa vle pou bouyi a pete, pete la m di w, poze sou, poze sou. Nèg sa cheve sa, gen zam li ka tire m tou wi, poze sou. Et elle est fidèle. Dakò? Enfidelite pa alamòd ankò. Men sa m garanti w, m mèt kwè m ke se madanm pa m nan. Madanm pa m ki pou mwen. E sa m remake. Dakò? Aprè yon mwa pitit ou al fè ADN avè l w ap fini pa konprann. Ekout, m fin pa rive konprann ke vi w boulvèse, e fèt ou mouri, alò ou tyen aske pou boulvèse vi yon lòt. A kisa? W ap kreye istwa, non sèlman ke ou rantre nan vi m lè jan w vle, ou rantre lakay mwen jan w vle, parèt devan m jan w vle, e la kounye a la ou bezwen gate relasyon m. Sa m di w la? Ekout, se pa mwen menm ki fè ke mennaj ou an inyore w. Se pa mwen menm ki fè sa. Sa se vi pa m. M pa ka kraze l. M vrèman dezole ke w wè sa, se tan w ap pèdi. Tan w ap pèdi. Pa gen anyen ke w kapab redimi nan relasyon sa. Ou konprann? A kisa pou m ta Mwen m pa di w anyen. Se tan w ap pèdi. Ou mèt fè m konfyans, se tan w ap pèdi. Dakò? M renmen wè gason gwo soulye sa yo nèt. E m vrèman dezole pou ou. Sa ke w sibi a, ou ta renmen m sibi l? Kisa m sibi? Ebyen, si m sibi l, se paske se. Non, mwen kite sa. Bon, franchman, e yon sèl konsèy m te kapab ba ou, chèche lapè w la, retounen nan simityè, m pa konnen. Fè wout chemen w nan, men pa chèche gate vi yon lòt pou mete l nan menm nivo vi pa w la. Non, m pa fè sa. Dakò? Toutotan ke sa m bezwen an pa rezoud, ou p ap janm ka anpè. Mwen menm toujou. Kiyès ki wè m? Kiyès ki tande m? Dat m chita kot madanm mwen. Alò, ou gen yon nèg ki pa menm, ki pa gentan bliye w depi lè w te vivan avèk li, te bliye w, alò ou bezwen rezoud pwoblèm ou? E pa bliye l te ka bliye m nan. Si madanm mwen te kite l anpè, m panse ke li pa t ap bliye m. Men ki kalite grimas w ap repete konsa? Ma chè, e, m vrèman dezole. Kòm se patou w ye, w ap swiv mwen patou, mwen menm kite w la. Ebyen m dèyè w la. M ap tcheke matant mwen. Rezilta tande? M ap jere sa. Ebyen ok. Ok. Bagay sa, li ka laverite wi. Se kat pwoblèm mwen. Mande w kot Bronson al frite la ou pa konnen. Mande w kote l al grate chodyè, grate boule kay moun ou pa konnen. Talè la lè l vini w ap tande, o wi, m se wè zonbi, Angela t ap sesi, Angela t ap selòt bon. Sa kat pwoblèm mwen, mesi kat kote m pran wi. Pou anndan kay la avèk moun nan. Ebyen mwen m sanble yon zonbi m ye la tou. Sanble yon zonbi m ye tou paske m pa janm ka wè moun. Bronson chita la, o tout jounen son Afè makak pale pou kont li, li bezwen fè m pè. Imajine w, ou fè lanmou avèk moun nan, ou bo avè l, ou kouche avè l, ou bwè krache l. Sa vle di mwen, m sanble pa yon imen. Se lè Bronson sèlman ki son imen, Bronson sèlman ki ka wè zonbi, Bondye papa, èske se Bronson sèlman ki ka wè zonbi? Hein? Bronson pran m pou egare, l pran m pou makak. E m pa konn poukisa l pa achte lo fig li mete anndan kay la chak jou, lè l bezwen pran m pou grimas konsa, l nèke kale yon grenn fig li mete nan bouch mwen. Pou chita tout jounen anndan yon kay ou fè tankou w ap pale pou kont ou. Hein? Pou panse mwen menm, mwen menm June pou m ap pran sa nan men w? Ou leve w sòti ou pa menm di m kote w prale. Vini ou vini la kounye a w pral ban m radòt, di w te sot kwaze avèk zonbi. Sa, konnen l pa konn kiyès ki June. Talè la m leve la m al jwenn Steevy pou Steevy ban m pasaj. E travay ou pa ka fè mwen, m ap fè Steevy fè travay ou pou ou. Bon June genlè panse m konn nan rans avèk moun. Hein dat m avèw kounya ou pa gentan konn kiyès m ye toujou? Monchè twòp pale anpil. Bon sou la regle kat ou mwen m bon al fè afè. Ok. Pase bagay nan tèt mwen. Kot peny sa k te la a? Bon m sere li pou m pa soti? Pou kote l pran li mete l la a? M pa wè kote l lage bagay sa non mwen. Li ka panse sa ka anpeche m sòti. Mwen jwenn Steevy la. E Steevy ki ka fè travay la ou mwen chita la e zonbi, zonbi, zonbi. Mwen pa nan griyen dan sa. Moun ki la pou ou a se li menm ou tcheke. Moun k ap pèdi tan an ret avèk zonbi an. Talè. Sa, sa, sa. M pa konprann. M nan rèv oubyen? Sa k pase la? Jezi! Sa pa. Serye? M pa kwè. Kwè sa m wè se sa. Gad yon zen mesye. Sa bagay sa ye la? Sa koze sa di la? M pa konprann. Sanble nan rèv m ye. M sanble ap reve. Gad yon istwa mesye. M mele Jezi. M rele Stevie. M pa ka konprann bagay sa. Mezanmi! Woy! Bondye! Kote m pran la Jezi? Stevie! Kote w ye la? Ban m di w, kote w wè m te kontre avè w lòt jou a? Ah Stevie! Vin jwenn mwen la, vin jwenn mwen la. M gon bagay pou m eksplike w. M ap tann ou, fè rapid. Pa gen pwoblèm. M prale, m prale, m prale mwen menm. Alon bagay mesye. Kote l la? Moun nan bezwen w. Ou vin lakay ou, ou fè mennaj ou twò fouke. Mwen m pa konprann bagay sa. Kote l la, nèg sa? L ap tann mwen, l ap tann mwen, l ap tann mwen. Nan, ou gen pwoblèm, ou gen bagay ou bezwen di, ou di yon moun. Vin lakay mwen di m bagay la, ou abitye vini deja. Si Bronson nan pa t konnen, e pa lè sa l t ap vin konnen. Bon kote l dwe ale la? M al nan chanm nan m pa wè l. Kote l dwe fè la? Moun nan, moun nan, vant li gwo, li konnen fòk li chita, li pa chita. Hein? Se lè lougawou manje pitit lan la kounya la di konsa se se dwe al nan fanmi m li manje l, li pa se pwomennen l ap pwomennen nan lari a. Franchman m pa konprann bagay sa menm non men. Men oh! Sa w gen la a? Ou nan batay? Pa di m Bronson ba w matlòt non. Sa w gen la a? W ap gad dèyè, w ap kouri. Èske w nan batay? Steevy, si m ta di w sa k sot rive m la, ou p ap konprann. Bronson leve pati kite m pou kont mwen anndan kay la. M pa wè sa pou m fè. Kòman l pati kite w la? Kite m pale non. M la m pa wè sa pou m fè, m pa wè si pou m desann. Epi, m di ban m soti, m al kote w la. Pa konnen pandan m kanpe nan miwa a konsa m ap ranje tèt ou paske tèt mwen te gaye. Ou devine sa m wè. Bronson pa anndan kay la, m pa gen lòt, m pa gen ti sè podyab mwen, m pa gen moun k ap fè sipriz. Di m, di m sa w ap di m nan, m pa nan devine. Bronson, m gade m wè yon ti dam nwa. Yon ti dam nwa avèk yon ti rad sou li. ki gen plizyè ti koulè. Stevens, Stevens, ou panse se manti? Stevens. La pou sa, pou sa, pou sa ou rele m kòmsi m konn se ki bagay ou genyen wi. Stevens, ban m di w byen, ti damou an ki te mouri a. Ki ti damou sa ki te mouri w ap pale bay? Sa t ap di m lotrejou, Angela, èske lè l te mouri, èske l te gen yon ti rad a flè, kòmsi, ou konprann, ti rad miltikolò, tankou e bagay ki gen flè. Wi, wi, wi. Konsa l te mouri? Wi, konsa, men, a, e, pinga, pinga, e pa sa konsa bay sa twòp non. Wi, Stevie, ou gen panse anpil. Zonbi an la vre wi. Zonbi ap manje nou. Ou gen la panse anpil. Mande, ou fè twalèt kenbe m, ou fè pipi kenbe m, ou fè tout bagay kenbe m, m pa ka kanpe. Wi, wi, Stevie, e pa di m ti dam nan te gen ti rad la sou li vre. Stevie, sa n ap fè? Zonbi a la vre, zonbi a anndan kay la wi. M p ap antre pou kont mwen anndan non. Bronson pa la non, sa m ap fè? Hein? Ki ka? Ale, al, al, al lòt bò a. Kouche ale. M al lòt bò pou m kouche? Pa panse, pa panse avèk. Bon, m pa gen ti sè, m pa gen ti kouzin anndan kay avè m. Mwen ak Bronson sèlman k ap viv anndan pou mwen ak sou sa ou di m pou m al lòt bò pou m kouche? Ok, poukisa w panse a bagay la? Kòman poukisa m panse avè l la? Kisa m panse a? Yo toujou di lè w panse avèk yon bagay, yon bagay twòp. Kòmsi, bagay la ka parèt kòmsi se wè w. Okontrè, m bay zonbi sa, m toujou di Bronson ap fè fèzè. M toujou di Bronson nan manti. Pou l ka mawon, pou l ka jwenn lòt fanm. E sa m toujou ap di wi. Kounya w rantre nan manti a tou? Nan manti a m rantre? Ou panse m t ap fè yon gwo manti konsa? Menm ta, bagay sa pale m pa pran l tande. Stevie, Stevie, sa m ap fè Stevie? Al, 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 al. Stevie, sa gen la? Sa k pase w? Sa m gen avè w la? Sa m fè w la ou ban m kou a la? Mwen menm? Kisa m gen avè w Stevie pou m ta ba w kou a? Ah, Jun, m pa nan bagay sa non. Stevie, m pa gen anyen avè w non. Poukisa pou m ta ba w kou a la? Bon, m ap pale avè w pou w montre m kisa pou m fè epi pou m ta ba w kou. Kòman m ap fè sa? Stevie, di m non, chèche yon solisyon non. Fè sa m ap veye w. Bon, pou m mèt veye m wi, konsa m se. Hey! Stevie, m pa ba w kou, ou tounen w pa ban m kou, ou ban m kou menm. M te tounen w pa ban m kou, ou leve men w sou mwen. Tèt ou atè kisa? De gran je fè m ap priye Bondye m ou vin ou ban m kou, m te tounen w pa ban m kou a. Oh mesye oh. Oh mesye kisa? Oh mesye kisa? M pa okipe w. Ou wè ou remèt mwen kou a vin pale anpil. Kounya ou di m. Ou remèt mwen kou a vin pale anpil. Ou remèt mwen kou a papa. Ou remèt mwen kou a vin wap pale. Ah sa vle di ou mwen te ban mwen vre. Kòman mwen menm ki te ba ou la? M pa ba w kou, ou ale ou ban m kou. Sa vle di wap tire revanch. Wi Bondye! Papa! Papa! Anmwe! Sa w la? Bonswa. Tande, èske depi nan vivan w te soumoun? Ki w fè soumoun konsa? Sa w soumoun anpil wi menn. Kisa w gen lakay mwen menm la w vin lè w vle, lè w vle? Kòman bagay sa ye la? E mwen te nèg ou a? Sa bagay soumoun li ye? Franchman bagay soumoun li ye wi. Oh, ou wè lakay mwen fò se kay ou li ye, lè w vle w vin ladann. Jan w poze w la la, madanm mwen ap tann. Se nòmal, se lakay mwen m ye, madanm mwen pa la, se nòmal, se tann pou m tann li. Dakò? Gade m pa ka konprann sa menm. M pa ka konprann anyen non. Sa k pase menm? Bon, sa m fè w la? M pa fè vin la ankò. Se la m pa vle pou vini. Ou pa ka plede antre lakay mwen, antre lakay mwen san rete. Yo, m pa fè w anyen. M pa anmède madanm ou, m pa anmède w. M vini m chita. Bon, m panse madanm ou gentan rive la wi. Madanm ou pral vin la wi. Wap wè l ap vin la, l tèlman bouke kòmsi se nan manifestasyon li ye. Wa di se nan kous li te, wa di se spò l t ap fè. Ou konn sa k bèl la? Mande l sa l genyen. Madanm ou pa t ap janm pa vin la, se la l rete. Wi, mande l sa l genyen. Se sa l genyen an ki enpòtan. Franchman, m pa konprann anyen non. M pa konprann anyen. Ou ka kontwole mwen k vin la tout tan, pa vre? Oh, jan l t ap kouri a, l poko rive. Kouman l t ap kouri? Kouri ki bò? Nan wout la. Tande, madanm mwen se ansent li ansent. Madanm mwen gen yon pitit nan vant li. Madanm mwen pa t ap janm al kouri. Ni pou l ta tonbe, pou l ta pèdi pitit lan, dakò? Si w te konn vòlè, lè yo kenbe w nan vòlè, ou pa t ap kouri? Franchman, m pa konn kisa. Mwen m pa konn sa m fè w la, ou gen pwoblèm. Sa w di m ap lage pè nan mouda w wi. Pè pa ka bon, m lage bòkò wi. Cheri. Oh. Wi, cheri. Mande l kote l soti. Ou vin la lontan? Wi. Cheri. Men sa pa posib, kòman sa, ki yon fè bouke konsa? Wi cheri. Mwen santi m pa janm wè w. M santi m al chache w. M kwaze avèk manifestasyon deyò a. Wouy! M p ap ba w manti. Se rezon sa fè m di w pa soti, pa soti. On peyi pa menm bon menm w al pran lari, w al nan lari jiskaske w al kwaze avèk manifestasyon. Moun ap fè deblozay nan lari a, ou menm pa wè wi, ou menm pa wè. Sa fè sans. Cheri m pa wè w. M oblije al chèche w. Sa cheri. Mande l si se kalòt li t al pran nan manifestasyon. Sa w vin di m la? Mande l. Kòman sa se kalòt li t al pran nan manifestasyon? Mande l. Cheri sa k pase w la? M pa konprann ou menm. Yo ba w kalòt nan manifestasyon bebe? Mwen menm? Mwen menm? Wi, m poze w kesyon si yo ba w kalòt nan manifestasyon an. Kòman sa? Kalòt nan manifestasyon, m t al nan goumen nan manifestasyon an? Non cheri, pa fè atansyon a sa. E pa sa, e pa sa Bronson. Kòman w di m si yo ban m kalòt nan manifestasyon an? Non, e pa ou menm bebe. Tande, ou ka fè yon jan ou retire w, ou retire w nan vi m, retire w nan vi m. Bronson, okipe m pito non, m tou, gòj m ap kase. Ki nan pòt li ak pa gou an. L al kay papa pitit mwen pa e kounye a l ap rantre. Se mwen k kwaze avè l. Mande si l pa pran de kalòt, youn nan men, youn dèyè. Ki grimas sa? Kòman sa pran de kalòt, youn nan men, youn nan tèt la? Mezanmi Bronson, cheri, poukisa w fè grimas sa yo la? Pa fè bagay sa yo an prezans mwen non Bronson. Ou bezwen fè m fè kochma e pa vre? Kòman cheri, ou pran de kalòt? Bronson, apèn m ap parèt konsa epi m wè manifestasyon, m nèk pete kouri, sa m konnen w ap di m la? Tande Bronson, Ou se sou moun ou ye wi. Ou kòmanse nève m. Kote w pral la cheri? M al kouche, m al kouche. Ou nève m, ou nève m. Kote w te wè madanm nan? M pa gen sa pou m di w. Chèche konnen. M p ap travay avè w non plis. Bon, chèche solisyon pou ou tande. M deja di w sa. M ap lage tout bagay nan moun yo. M ap lage ni bòkò, ni manbo, ni pè, ni pastè pou m retire w nan figi m. Lè w fin pran kout pitit ki pa pou ou a. Jan m di la Se matant mizè m ap pase. Men bagay sa e derespektan wi. Dat sa w te dwe gentan al chache m. Bagay derespektan sa pa janm fèt lakay mwen non. Matant m pa t janm kwè non. M pa t janm kwè. Se pa fòt mwen, m t ap gentan al di w sa paske m konnen w bon sou ponyèt ou matant. Oh menm baka ki baka pa ka parèt pwent pye devan baryè lakay mwen alevwa ti zonbi. Mwen menm bagay sa w konnen m bon ladan yo. Sa e derespektan monchè. Matant, tout tan Bronson ap pale pou kont li anndan kay la m te toujou panse se manti. E lè m vin wè, m kwè kounye a. Kounye a m wè m pa ka kenbe sa pou kont mwen, m oblije al chèche matant paske bagay la rèd matant. Bagay la rèd. Oh pou zonbi vin ap panike w lakay mwen. Gade m ap met zonbi sa chita pou m fè zonbi sa chache m. Enpòtan matant. Enpòtan. Ki men ki bò pou m wè zonbi sa la? Anlè a nan chanm nan wi pandan m ap gade nan miwa. Epi m gade m wè moun nan kanpe dèyè m avèk yon ti rad. M pa konnen. He! Kounye a sa e derespektan. Vin ale m al met zonbi a deyò. Wi matant. N ap mete l deyò. N ap mete l deyò matant. Men ni matant. Matant, men ni. M te kanpe la konsa matant. Oh. Epi m ap ranje kò m, m gade m wè moun nan nan miwa a matant. Derespektan. Bagay sa pa ka fèt lakay mwen menm. M vini pou m ba w vin soup avèk zonbi sa. Ou p ap gen dwa janm wè bagay konsa lakay mwen. Ba l leson matant. Di l nan simityè yo te mete l matant. Ebyen ok. Yo te nan simityè matant. Men sa w te mande m yo matant. Nan simityè yo te ba l Oh, matant ou wi. Ou konnen matant ou pa ka gwo manbo konsa. Mete pou li matant. Pou fini pou kite ti zonbi avèk bo ap vin ba w pwoblèm anndan kay la la. Ok. Retire l anndan kay la matant. Paske l panike Bronson anpil matant. Vag la chante ogo ki ogo nan malè Ele vag la chante ogo ki Ay fout tonnè! Ay! Wi. Sa k rele misit? Wi matant. Zonbi matant. Zonbi k ap mete nou deyò nan kay la. A devan m nan sa pa ka fèt, derespekte sa ou pa ka fèt. M konn sa matant. Oh! Dat sa w konnen m la e ou pa janm rele m. M te bliye. M pa t kwè. Kòman w te bliye a? M pa t kwè, kwè m pa t kwè. M pa t kwè matant. Ou pa t kwè, ou pa respekte m tou, ou pa konnen gen granmoun lakay la. Si w te konnen gen granmoun lakay la, dat sa m ta gentan mete pèsekisyon sa deyò pou ou. Mete l deyò matant. Mete l deyò. Li frekan. Yo ba l simityè li vin anndan kay. Oh, kòman derespektan. tan. Oh, ou pèsekite anpil tou anndan kay la, pitit fi m. M wè sa, m wè sa. Ti zonbi sa te refize kite Bronson an repo. Oh! Tankou se Bronson ki te nèg li a. Oh! Sa se zonbi k lage, sa se zonbi k lage, sa se zonbi k lage. Men m ap mete l deyò, apre de jodi, frekansite sa pa gen dwa janm fèt ankò. Wi, m konnen sa. M konnen. M konnen. Mete l deyò. Voye l nan kwen kote yo te antere l la. Se la pou l ale. Woy! Men krazèt la. Mwen! Mwen! Konnen m ap mete w deyò. Li ka panse m pa t konn gen granmoun. E sa l te panse? Li ka panse m t ap ba l piyay. Non, m pa ka ba l piyay menm. M t ap swiv li toujou. M t ap swiv li toujou. M pa t ko vle aji pou li. E kounya m ap fè lè kiyès m gen lakay mwen. Ou konnen gen granmoun lakay ou, m pa mande nan ki lakou w soti. Kounya. Mwen menm lakou kote m soti a m pa janm bay piyay. Kounya m ap fè lè nan ki lakou. Hey, menm baka pa ka parèt devan lakou kay mwen. Lè mwen konnen kiyès ki nan. Wi matant. Tande. Ap vin pran pòz li avèk yon vye ti rad sou li. Ap vin fè moun derespekte. M pral mete l deyò. E m pral fè l kòmande lwen, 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 lwen. Bout kay sa l pa fouti janm antre ladan. Ok m konnen sa. M konnen sa. N ap mete l deyò. Mwen. Kòman sa retire? Retire w, retire w, retire w, retire w. Kite kay la. Kite kay la. Gen granmoun nan kay la. Kite kay la. Kite kay la. M ap mete l deyò. Kite kay la. Ou pa bezwen pè pitit mwen. Ou pa bezwen pè. Matant ou p ap deplase pou granmèsi. Ok. Hey fout tonnè. Ka vin ranse, karema ap vin fè mwen nan mi. Mete bouda konn. Ay, ay, ay. Pa konnen si gen lenba. La vin pran ti pòz zonbi. Ay, fout tonnè. Mete pou li. Mete pou li. Mete pou li. Oh, June. Matant. Oh, m pa ka fè yon bagay pou ou pou w ap fout mwen kalòt dèyè tèt mwen konsa. Oh. Mwen menm matant. Matant, m pa fè w anyen non matant. E pa ou k fè m sa, June? Non, e pa mwen menm non matant. M pa fè w anyen non. Sa se derespektan. Ti bòk la chante, ou fòk yo ko wè m nan malè, w nan soufrans. Wi, mete l deyò. N ap. Talè, m santi m tape toujou, June. M pa konn anyen matant. Matant, m pa fè w anyen vre non matant. Matant, m pa ka fè w gwo. Kote respektan sa soti? Kote lakay ou nèg baye la? Oh! Derespektan sa pa ka fèt lakay mwen menm. Mete l deyò matant. June. Matant, mete l deyò. June, fò m pi rèd. Chase l matant. Matant, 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 matant. Sa w ap di m la matant? M pa konn anyen non matant. Hehe! Ti baka, di w ap mete w deyò. Mete l deyò. Mete l deyò. June. Matant. Mete l matant. E pa ou ban m kalòt la vre, m wè kou ou devan m nan lè ou pa ban m kalòt la vre. Matant, m pa konn anyen vre non matant. Oh oh! Matant. Hey! Ti baka o, di m ap mete w deyò pou w ale. Ti e, fò m mete w deyò. Men, chak pale m pale m pran kalòt wi. Ebyen matant, konsa pran matant, konsa pran. Ti e, di m ap mete w deyò pou m ale. Oh nèg yo, Jezi fè, Jezi baka, m ap mete w deyò pou w ale. Matant m pran kou. Toujou. Matant m pran kou, m pran kou, matant m pran tap. Matant m pran tap, konsakre matant m pran tap. Ok, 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 m ap poze m ap met zonbi a deyò lakay la. M ap met zonbi a deyò, m ap met baka deyò nan kay. Oh! Sa ka fèt? Oh, oh, fò nou koze. Bon, m ap mete deyò pou n ale. Ti baka isi. Oh, oh, m ap mete deyò pou n ale. Ole, ole, ole. June. June. Matant, matant, m ap kouri kite m. Jezi, matant wi. Matant, ou pa fin fè travay la non matant. Mezanmi, matant! Matant wi! Bondye, nan kisa matant te lage m la Jezi? Matant! Matant! M ap pran kou matant! Matant wi, fè travay la matant! Oh Jezi! Matant vini non matant! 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 Matant Jezi! Wi Bondye papa! Wi matant! Wi! Matant! Chérie! Sa ki la? Wi, wi, Bronson, Bronson. Bébé, non, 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 chérie. Kote w prale? Kote w prale, chérie? Non, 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 non. Bronson. Ey, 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 chita, chita. Vini, vini, chérie, non. Kote w prale? Bronson, m pran kou. Sa w genyen? M pran kou. Wi, Bronson. Kisa w fè la? Kisa w fè la? Poukisa w fè sa? Bébé, rete, rete. Chérie, rete. Chérie, pa bat kò w. Ou gwo pitit ou chita plede bat kò w, gade yon pwoblèm mesye. Kisa w fè la? Bronson, kote sandal mwen an? Èske ou gen rezon pou fè sa? Poukisa w ba l kou a? Bronson, Bronson, vini non, Bronson. Bronson, vini chita. An byen w ap fè pou mwen la? Kòman se pa byen m ap fè pou ou a? Ou sanble yon gwo egare. Èske w wè pwoblèm, mesye? Èske w wè pwoblèm? Cheri, kalme w. Kalme w, bebe. Cheri, non, kalme w. Non, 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 pa antre anba kabann nan, cheri. Ou pa ka antre anba kabann nan pou kisa, cheri? Ou kabann tou ba, ou bezwen antre anba kabann nan. Cheri, w ap pede sakaje pitit mwen, mwen pa nan bagay sa, non. Cheri, poze san w, dakò? Ban m di w yon bagay. Angel, Angel, Angela, kiyès ou ye a? Rann mwen sèvis. Vini, vin chita. Tande, cheri, tande, tande, kite m fin pale ansanm avèk li, cheri. Kòman w pale avè l la? Rann mwen sèvis. Ki mò w pale avè l la? Cheri. Kote moun w ap pale a? Hein? A kiyès w ap pale a? E pa la, bebe, e pa pale m ap pale ansanm avèk li, cheri. Konnen w pa konn sa m sot pran la, wi. Kisa w sot pran, bebe? Mwen sa pou di w. Pran kou, m pran kou, Bronson. Wè. Pran kou. Silvouplè, manman m nan. Ban m lapè pou mwen, silvouplè. Bronson, tankou yon egare. Men sa w ap di m la, cheri, pa di m di pou m ba l lapè, se poukisa l ap anmède w konsa? Bon, m pa wè avèk moun w ap pale, w rete bò lapòt. Cheri. Bronson, tèt mwen cho. Kalme w, cheri, dakò? M pa konn kijan m pale ansanm avèk ou ankò. Wè si w ap anmède m. M ap fè w rete wi. Wè si w bezwen lapè, viv an pè, pito w retounen nan tou kote yo mete w la. Bronson, pou sa m sot pran la, Bronson, pa ta fè m fè pi mal non. Kòman nou fè enbesil konsa nou menm gason sa yo? Ou pa ta fè m mal, mwen pi mal ke sa non. Byen w ap fè pou mwen? Pale anpil, pale anpil. W ap anmède madanm mwen, ou fè madanm mwen pa an pè, epi di se byen w ap fè pou mwen? Madanm nèg yo, oubyen ou gen madanm? Rann mwen sèvis. Retire kò w nan vi m. Se sa ke m mande w, m pa mande w plis ke sa. Bronson, m ap antre anba kabann nan. Epi si mwen met w kote w ye a, mwen konnet ou. Mwen konnet ou. Bronson, non, non, cheri, pa antre anba kabann nan. Pa antre. Non, pa antre. Pa antre, cheri. Sispann non. Pa antre, bebe. Li pa la, li ale, cheri. M pa wè l. Li pa la. Sa k pase menm, cheri? Sa k pase? Ki jan fè sa rive la? M pran anpil kou. M pran anpil kou, Bronson. M pa manti, m pran anpil kou. Bronson, bagay sa pa ka ret konsa. M pa t janm kwè w, kounye a m kòmanse kwè. Bronson, m pa p ret anndan kay la ankò. M al ret deyò. M pito al dòmi nan lari. Wi, tande. M pral dòmi nan lari, Bronson, pa matant ou a, matant ou a. Ki matant? Matant ou ki manbo a, cheri. Matant mwen ki manbo a, ou pale m de Fabiola? Wi, Fabiola. Hey! Bronson, e mwen a Fabiola k t ap pran kou la, Fabiola kouri kite m wi. Nan kisa m pran la menm? Sa m pral fè la? E m pa gen pyès objè non. De manzè. Pou si manzè t ap vin nan dèyè m la, m ta pote bay tonton m. Pou ta fè manzè pa ka vin nan dèyè m. Sa m ta fè la? Omwen si m te konn pran kilòt. Kyèt. M pa gen kilòt lakay la non. M pa gen kilòt lakay la. M te ba w kè m. M te ba w tout mwen menm, m te sakrifye tout mwen menm ba ou. Men jounen jodi a m ap fini pa dekouvri se nan betiz ou t ap pase. Poukisa moun renmen pa janm renmen vre? Poukisa se kounye a m ap vin dekouvri sa? Sa k fè, sa k fè ti grimas la? E pa de chaplèt non. Li konn leve zonbi, bat zonbi. Ebyen ke zonbi pase zonbi. Matant mwen kouri l kouri kite m lè w rele anmwey matant sove m anmwey matant sove m matant mwen di m l ap vin l ap. E gade m gade m matant mwen ap pete pòt la wi Bronson. Sa konplike. Mwen m pa wè kisa pou m fè ankò paske m te kwè, m tèlman kwè nan matant mwen, e matant mwen antre avèk yon lwa tèt li se hey kadjakosou, hey sesi se lòt bò, ah on bal pa pati. Sa resi fo lwa matant ou toujou ap genyen nan menl. Sa m pa konn se kòk moun l ap manje pou granmèsi m pa konnen matant mwen kouri pou zonbi a. Kounye a depi lè sa tou e baton m ap pran chaplèt m ap pran agoch adwat m pa konn sa pou m fè ankò non Bronson. Bronson degaje w si w pa vle m al dòmi nan lari degaje avèk tout zonbi. Sa n ap fè e an atandan m ap tcheke yon bib. Dakò m ap tcheke yon bib, n ap li vèsè dèyè. N ap li vèsè? Wi pa gen chwa non. Fè sa rapid, fè sa rapid. N ap tcheke bebe, ou pa bezwen enkyete w bebe. Ale, ale kalme w, kalme w, kalme w. Kouche, kouche ki bò? Anndan kay sa? Cheri, ou pa gen lechwa non dou. Mezanmi, Bronson, e pa ti chaplèt non m pa pran. Sa ap ranje bebe, dakò? Sa ap ranje. Kalme w tande cheri. Kouche, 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 kouche. M p ap kouche. Ou mèt kouche cheri, e pa mwen di w kouche, ou mèt kouche, anyen pa ka rive w ankò. Dakò? M p ap kouche. M p ap kouche. Ou mèt kite m konsa. M te ba w plis m te tèlman m te fè w konfyans. Men jounen jodi a gade kisa w fè. Ti grimas la. Ti grimas la gon bagay nan kòl. Ou mouri. Al chache wout ou. Paske fò ou rete la pou anmède moun. Ou wè lè Jak te mouri a. Ou wè se te viv byen viv. Jak te se nan sou moun te mouri tou. Lè Jak te mouri a, se te byen viv. Ay. Kyèt. Sen Pyè. Mezanmi, mwen kot César menm? Mwen bann sen, m pa vye moun sa. M pa menm wè l menm. E ki madanm mwen la? Men. Fout tounen kote ya. Men. Vye bagay tchanpan. Fout tounen kote ya.